Bonswa tout moun yo, map mande nou silvouplè abòne, like, pataje e kite yon kòmantè pou mwen. Dakò mes chers amours, mwen renmen nou anpil anpil. Bonjou, bonjou, bonjou zanmim yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an nou vini a yon nouvo konsèy pou nou. Kòman nou ye? Nou byen, nou byen? Mwen di yon gran mèsi a nou chak ki gentan abòne avèk chanèl la. Mwen di anpil mèsi mes amours. Mèsi, mèsi paske nou gentan abòne e chak grenn moun ki kite yon like e ki kite yon kòmantè. Mwen di yon gran mèsi avèk yo. Ok, konsèy pou nou jodi an. Se renmen lèlmi nou. Ok. Gen anpil moun depi wè yo pa byen a yon moun, yo tou rayi l, yo pa renmen l. Sa vle di gen yon bagay yon moun fè w. Ou ka arive pa pale avè l wi, men ou pa dwe rayi l. Pa egzanp, si w tande yo di yo pral fè l yon bagay, se pa poutèt ou èlmi l. Epitou l te byen pwòch avè w, ou vin pa byen avè l. Men se pa poutèt ou èlmi l. Pou si w ta tande yon bagay mal ki pral rive pou pa di l sa. Nou sipoze pou nou renmen èlmi nou. Dakò mes chers amours? Epitou pou nou priye pou moun ki fè nou mal. Piga nou mande mal pou èlmi nou yo. Okontrè, fò nou toujou mande byen pou yo. Li menm, li fè solèy leve pou ni mechan, ni moun ki pa bon moun, ni moun ki bon moun. Nou konprann? Li fè lapli tonbe pou ni moun ki pa bon moun, ni pou moun ki bon moun. Solèy la leve, ni pou mechan, ni pou moun ki pa mechan. Se poutèt sa nou menm tou, fò nou renmen ni èlmi nou, ni moun ki pa èlmi nou. Dakò, zanmi m yo? Paske menm nan Bib la nou jwenn sa. Renmen lèlmi nou. Pa renmen moun ki fè nou byen sèlman. Menm ke moun nan fè nou mal, nou dwe renmen l. Sa vle di nou ka, li gen dwa fè nou yon bagay ki mal. Nou rayi sa l fè a, nou pa renmen l. Men moun nan pwòp moun nan, nou pa dwe rayi l. Nou sipoze renmen l. Menm jan, men wè nan Labib la di, menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou, nou sipoze renmen lènmi an. Waw! Kiyès k ap asepte? Kiyès ki, ok. An nou youn nan la di m, èske nou fè l? Èske nou renmen yon moun menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou? Di m. Fò nou kite yon kòmantè pou mwen, pou mwen. Pou m ka konnen si nou fè l. E si nou aplike pawòl sa. Kòman w renmen moun tankou pwòp tèt pa w? Ok, yon kesyon. Se lè ke yon bagay mwen pa bezwen, m pa dwe bay yon moun li. Pa vre? Ok. Sa m gentan pa renmen l pou tèt pa m. Si m pa renmen l pou tèt pa m, m pa dwe ba w li. Si m fè w manje, m wè manje a pa bon, m pa ka ofri w li. Paske pou mwen menm, m wè l pa bon, m pa ka ba w li. Nan ki sans ankò? Nan ki pretèks renmen pwòp tèt ou? Si m gen yon rad, rad la fini, m di m pa bezwen rad sa ankò, m pa ka lonje l ba ou. Si m lonje l ba ou, sa vle di m pa renmen w tankou mwen renmen pwòp tèt mwen. Ok, gen anpil bagay toujou nan sans sa. Gen anpil egzanp m te ka pran avèk nou, mezanmi. M ap mande nou si nou gen yon bagay nou pa bezwen l, nou wè l pa bon, li pa prezantab, nou pa vle l pou tèt pa nou, pa ofri yon moun li. E si moun nan vin lakay nou, li wè l, li vle l, n ap di entèl, mwen menm m pa bezwen bagay la non, m pa ofri w li paske mwen menm m pa bezwen l, m pa ka pran l pou m lonje ba ou. E ou pral, e moun nan pral konnen si l ap bezwen bagay la, ap si l p ap bezwen l, men mwen menm m pa pral pran l pote l, paske m gentan pa renmen l pou tèt mwen. Sa m vle pou mwen, se li pou m vle pou ou. Sa m bezwen pou tèt pa mwen, sa m chwazi pou mwen, se li pou m chwazi. Si m renmen sa, itou lòt la pa bon, nan sa m renmen an, se ladan l m ap pataje avè w. Mwen pa ka pataje nan sa m pa vle an. Nou konprann? Si m pa bezwen bagay, l ap rete la. Si yon moun vini, li vle l pran l, li mande m li, m ap ba li l, men m ap di l, men poukisa m pa t ofri l? Men m p ap jis lonje l ba li, paske mwen menm m pa bezwen l, m pa ka al pote l ba li. Ok, zanmi m yo. Nou genyen de ide de sa. Ou konprann? gen anpil bagay. Ok. M ap mande nou, nou chak ki renmen ti konsèy la, n ap kite yon kòmantè pou mwen. Pou nou di m si nou te enjoy li avèk mwen, si nou te love ti konsèy la m pote pou nou an. Paske pou mwen menm mwen wè l vrè nesesè, li vrèman nesesè pou m te pataje l, e sa mwen di an, m wè li vrèman bon pou m te pataje l avèk nou. M pa konnen kijan nou pral reyaji, kijan nou pral pran l. Petèt mwen vle fè l, mwen fè l. Dakò? M ap mande nou pou nou kite yon like e pataje li e kòmante e abòne avèk chanèl la. Nou konnen non an deja pou moun ki pral nouvo sou chanèl la, ki pa t ko konnen non pa m. Se Shella. Dakò mes amours? Bye, à la prochaine nan yon lòt videyo ankò ki pral trete prèske, li p ap twò paralèl non, l ap prèske menm jan avè l, li p ap paralèl, l ap prèske menm jan. Ap vini pou nou. Dakò zanmi m yo? Ciao! Bye!.